Hello, hello, hello tout le monde, kòman nou ye? Sa k ap fèt? Emisyon li ye tonton, emisyon, e gade! M ap envite tout fanatik Bedjine, tout fanatik Kadilak pou yo branche. E Carel, m di ko. Brega Anderson, Brega, Carel, Carel ap site nonm la. Branche Brega Anderson. Yeah. E Gregory Jean Philippe tou, hein, nou pral. Caraïbes FM nou nan wout chéri doudou, n ap vini. Engra yo nan wout. Engra yo? Engra yo nan wout. Non, engra. E kwa ou menm sèlman ki engra? Engra yo nan wout. E, èske gen bagay dèyè toujou, Bedjine? Gen bagay dèyè. Move, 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 move. Sa gen dèyè yo pi move toujou. Nou pa pale bagay ki gen dèyè. Talè la fanatik yo pa vle kite nou dòmi, pa vle kite nou an repo nou. Tèlman y ap nwi nou pou nou lage mizik. Yo te kòmanse joure m wi. Oh, 2020 fè mizik pou ki te l pa janm lage anyen ankò, l panse l fin atis. Mwen di. Wi. Moun sa yo pa bere. Chita la, se album foto l ap lage kounya. Eh, moun sa yo pa bere moun nan. Wi, yo te kòmanse di m sa wi, men yo pa t konn ki sipriz ki te prepare. Oh, men fresko, men fresko. Fresko. Kòman nou ye? Nou anfòm? Sa se pa m nan? Ban m goute sa k gen kokoy ladan nan. Yeah, mezanmi, aprèmidi a la, se Brega Anderson li ye. Kòmanse branche, nou pral pale de engra. E jan nou sot fè l nan Carel, nou fè l maten an nan radyo Ibo. Bay bon ti fresko la. E m ap di tout moun mèsi paske nou fè mizik la rive avèk 1 milyon. Byen rapid. An 2 jou sèlman. Waw. On ti fresko Ayiti m ap bwè la. Bon, ka kenbe telefòn nan konsa. Men Bedjine ap goumen pou l parèt, mon Dieu. Men Bedjine ap goumen pou l parèt nan live. Men si gen yon bagay w ap di fanatik yo, paske m pa twò rete non. M ap ban w klere a. Men m ba w klere a lontan. Mwen menm, madanm. Mande madanm. Jan bèl bèl. Si bèl bèl ou menm, e gade. Aprè engra, moun yo mèt rete branche gen bagay k ap vini. Y ap jwenn Gen sipriz. Gen sipriz. Gen bagay Bedjine ap fè, gen bagay m ap fè. Gen videyo kòmanse prepare. Gen lòt mizik k ap travay. Èske gen albòm k ap travay? Sa rete kòm sipriz. Gen albòm? Ah, gen. Sa rete kòm sipriz. La ou pou kò w. Sèlman m konnen bagay yo pral melanje nan lari a la. Nou prepare pou tout okazyon, tout evènman, tout. M bezwen kòmantè yo, m pa ka wè. Men Bedjine tololo. Kòman ki di? Bon, fresko a pa gratis. Oh. Sa gen la? Woy, e pa mwen ki di sa non, sou kòmantè li ye wi. Woy. E ou k di wi? Sou kòmantè wi li ye. Fresko a pa glase. Sa di la, bon bagay fèt a glase, pa glase. E Bedjine ki di sa wi? Non. M fè manti, men defo. Sou kòmantè m li an wi. On moun ki di sa anba live lan. Di fresko a pa glase? Non. Oh, oh, bon, e ou fèk di sa la, asime responsabilite w. Se on moun ki di sa anba live lan, m li kòmantè la. Asime responsabilite w. Wow. Oh, yeah. Hey, hey, Natasha Voice. Woy! N ap enjoy yon ti fresko Ayiti la. N ap fè lawout. E nou prale dwat nan Karayib e nan Branche Brega. Brega Anderson, Gregory Jean Philippe n ap vini. Epi tout fanatik Bedjine, fanatik Kadilak yo, m renmen nou anpil. N ap kontinye travay pou nou ale pi wo toujou, w konprann? Epi tout moun entènasyonal yo, Etazini, Kanada, Lafrans, Giyàn fransè. Tout moun engra yo k anba live lan la. Branche. N ap vini, Bahamas n ap vini, tout kote n ap vini, rete branche. Kowona ban m chans tanpri. Woy, madanm. Hey hey! Jan bèl bèl. Sèlman m konn bèl ap toujou bèl. Se pa sèl bèl ki bèl, bon bon tou. Bon ap toujou bon. Bon ap toujou bon, bèl ap toujou bèl. Epi la, epi m renmen nou anpil. E m pap twò rete nan live la, m te fon pase la vizite nou pou m di nou mèsi pou 2 milyon view. Kontinye gade mizik engra toujou. Mèsi, mèsi, mèsi. Mèsi anpil, anpil love pou nou fanatik Kadilak, fanatik Bedjine. Gade mizik yo, pataje yo tout kote. Epi 8 me Okap. Okap cheri doudou 8 me m ap Okap. E non. Demen, demen m ap Okap, m pral teste mizik la pou m wè. M pral teste hit la nan Okap pou m wè kòman bagay yo ye. Epi m renmen nou anpil. 9 m ap Sen Michèl de Latalay. Epi madanm Jan bèl bèl. Ou pa di pataje pataje ankò. Non, pataje pataje. M fon ti m ba l on ti poz kounya se jan bèl bèl. Pou m ba bèl. Ebyen fanatik entènèt yo m ap kite bèl pou mwen. Bèl mwen. Sa y ap di konsa, li kòmantè pou mwen. Si m manje w deja. Bon, meni. Oh men yo di ou manje ou manje Bedjine deja bon tann. Bedjine Kadilak manje w deja kesyon an Yo pa rate w. M ap okipe nou, m abitye avè nou kounye a. W abitye avè yo? Wouyy! Kounye a moun ap poze kesyon. Moun ap poze kesyon. Oh, moun sa yo, yo renmen, yo pa renmen. Tande. Se konsa n ap pede di. Wi. Yo poze m kesyon. Yo, yo, gen moun k ap di m konsa, kòm m wè w. Bon, èske moun sa yo renmen? Èske yo renmen? Bon. Yo di w sa? Nou p ap di yo si nou renmen a si n pa renmen, men nou renmen tande lè y ap pale. Konsa m konn di yo, m konn di, bon, m pa, jan m wè moun sa yo, yo ka renmen vre wi. Moun yo konn rele m y ap mande m sa tou. Konn ap di bon moun sa yo, yo renmen. M di men sa k konnen. M di, se Kadilak. M pa fè pa anba pou. Sa Sa ka rive menm. Konsa m di. Souri pou mwen. Konsa m konn. Ah, depi nèg la di pli pli. Bebe Defo, bagay la gon prensip wi depi ou fè pliye, se yon bagay, depi ou fè pli pli. Pli pli, se bon pran. Pli pli, pliye. Pli pliye lè w pran l. Lè w rate l kòman w fè? Pli pli pliye. Pli pli pliye. Kòman? Kòman w pa konprann? Ou rate, ou rate. E di di la. Men di, kòman pou, kòman kòman m di si, si, si w pran l kòman w di? Depi w pran l ou di pli pli. Kòman pran l kòman? Men depi w fè pli pli pliye. Mwen te pwomèt nan emisyon, ma gentan pase nan bank lan demen maten. M pa konprann sa n ap di an. Pran ki jan? Non! Lè ou pran ou fè plip plip! Men lè l pliye a, ou rate? Wi. Pliye? Pliye! Ou rate l. Men di non, di non, plip plip non, tande. M pa konprann sa n ap di an, n ap di an. Ba yon ti plip plip, m di kanmenm, ba yon ti plip plip. Plip plip. Ok, men di ti plip plip, tande. Men di ti plip plip, ok. Ah. Men men. Kisa? Sa vle di li plip plip ou deja. Plip plip. Men Bedjine di plip plip, tande. Ah. Nan sans, wi, li frape deja. E sa? Wi, lè w frape deja, w fè plip plip. E pou fè m di l? M pa konnen, e ou k di l. Se ou k di l, mwen m pa konnen. E mwen menm, e Tony mwen k vin ap bay plip plip la, mwen m di l tou. Non, ou pa ka fè m di l tou nan live la. Ah ben, bon, m pa konnen, e ou k di plip plip ou. M pa konn sa. Responsab plip plip ou, madanm. Responsab plip plip ou, men m pa konnen, m pa konnen, men bebe defo k di m di plip plip. Antouka, mwen bezwen fè fanatik yo wè. Fanatik yo, pliye. Fanatik yo, pliye.